Misye kreye yon fason se jis pou l kapab dekouvri kisa madanm ni ap jere avèk frè l lan nan kay lan. Men se konsa misye poze l tèt frèt men yo pa konn anyen, pou yo menm y ap byen pase. Pandan ti frè ap byen pase avèk madanm gran frè a, gen yon ide ki di l retire linèt la nan zye l pou wè, men misye pa fè anyen. Men fi a ki te wè misye kòmanse, li menm li tou ale pou l wè kòman zye misye ye. Enben se konsa li wè l. Toulye te rete fiks l ap gade yo nan zye. Men, yo pa t ka rache yon mo, yo len t ap gade lòt. Ou wè cheri, sa w wè pa sa bebe, e pa sa non sa w wè, tande, e pa sa. M ap swiv nou lontan wi. Lè nou wè m pa pale a nou panse m egare. Se lè sa misye pwofite ap di ti frè a, Kòman w santi w? Ou pa wont? Ou kouche madanm pwòp frè w. Kòman w santi w? Se lè sa misye pwofite ap di fi an tou. M p ap janm padone w pou sa w fè a. E m santi ke si se pa t Bondye m te ka mouri nan kay lan. Paske pou jan w ap pale la, ou pa t vle wè m ankò. Antouka m gon kado pou nou. Antouka men sa m gen pou nou kòm kado. Nou pa moun ki pou rete kote ki gen gou. Antouka ou menm ou p ap pran anyen la. Kisa? Ou pa gen dwa pran anyen la sòti. E bèt m ye menm, e bèt m ye. M pa konnen paske cheri, e mwen la, m pran twòp tan pou ou cheri. Men moun yo te wont paske misye mete yo deyò tankou chen. Ti dam nan te tèlman santi l wont, li pa t konn kisa pou l te fè. Men li te gon lespwa sou Voklen, Voklen t ap ret avè l. Se lè sa a, Toulile chita, l ap panse, li di, Kèt, pou ti frè m, mezi fanm ki gen, se nan madanm mwen li wè. Fè tout tan m ap travay di pou m okipe l, li menm a madanm mwen, m pa kite yo fè anyen. Epi se sa yo t ap regle la a m pa t janm konn anyen. Yo te ka tiye m tou. Men, m pa t janm panse si se frè m ki t ap fè yon bagay konsa. Se konsa misye te santi l tris, misye santi sa te fè l mal anpil. Se konsa, frè a te ansanm avèk madanm misye nan lari an, yo t ap plede dòmi, pa t gen kote pou yo te dòmi. Men, ti frè a te kòmanse santi l nwi ansanm avèk madanm nan, paske li pa t vle fè vi l avè l, paske se madanm frè l, li pa t vle fè l. Ou wè tout sa w fè? Se ou k mete m nan tout diskisyon sa yo, nan tout maskarad sa yo a frè m. Kounye a w mete m nan divizyon, m te di w non. Men jodi a fè n 2 jou, n ap dòmi nan lari akoz de ou menm. M te di w non. Men se lè sa Rose ta pral di l konsa, Cheri pa enkyete w, mwen ka travay pou m okipe w. Pa enkyete w, n ap viv. Men, misye pa t kwè l nan sa l t ap di a, paske misye te santi l imilye anpil devan gran frè a. What? Kote w ap lage m bebe mwen menm? W ap lage m nan lari a pou kont mwen? Ou pa serye. Se lè sa l t ap eseye bay misye bèl pawòl pou l wè si l ta konvenk misye pou misye kontinye avè l, men misye pa t pran koulè. Antouka, mwen menm m fè zèl. Tout bagay sa yo, se ou menm ki nèskoz. M ale mwen menm. Rose santi se pi gwo desepsyon ke l te ka pran nan vi l, paske mari l mete l deyò pou misye, aprè 2 jou misye di l p ap ka avè l ankò. Li santi l imilye, li eseye rale misye, li eseye ap kriye nan pye misye mete ajenou, misye pa t gade dèyè menm. Misye te kontinye wout li. Men Rose te kòmanse kriye paske l pa t gen kote pou l ale. Se lè sa l ap panse li ta tounen lòt bò a ankò, kay Toulile, men l pa konn si misye ap resevwa l. Se sa fè m ap pwofite di w nenpòt sa w ap fè, fè l ak kontwòl, paske si w te konnen toujou dèyè. Lè ou pral vin panse a li gen dwa twò ta pou ou. Timoun pa bliye abòne avèk paj lan, n ap toujou fè efò pou n pot pi bèl videyo pou ou. Mèsi.